Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, se Robert Magique. Nou pral kontinye pale de san, ke nan videyo sa m pral pwouve anpil moun kote ke yo bwè san. Paske gen anpil moun ki malad nan lopital, doktè di yo pou yo pran san, pou yo ka sove. Bon, moun yo di pase pou yo ta pran san, yo pito mouri. Ebyen, moun sa yo, se konprann yo pa konprann. So, m pral esplike yo kijan nan plizyè fason ke yo menm yo itilize san an, yo bwè l san yo pa konnen. Ok, san se pa lè w wè san ap ponpe ke ou bwè san. Ok, lè yon moun fè yon krim, m ap di w kijan yo ka pran moun nan. DNA moun nan, kote yo ka pran san moun nan pou yo kenbe moun nan. Si yon moun fimen sigarèt, y ap chache w, yo pa ka jwenn ou. Si w fimen sigarèt, ou fè yon krim, y ap chache san w, y ap siveye kote w fimen, kote w lage po sigarèt la. Y annik pran po sigarèt la, y al nan laboratwa avèk li, y ap jwenn san w nan sigarèt ou t ap fimen an. Si ou t ap manje nan yon kiyè, ok, yo kapab pran kiyè sa, yo jwenn san nan kiyè la, yo kondane w. M pral di w kijan yo te pran yon kriminèl. Gen yon kriminèl ki tiye madanm ni, misye plede, l di se pa li menm. Leta fè 8 è de tan avèk li, chita nan yon konvèsasyon, misye sèmante se pa li ki tiye madanm ni. Ebyen, lè 7 è t ap pase, 8 è t ap pase, epi nèg yo di, bon, nou pral manje kounye a, èske w pa ta renmen nou pote yon pla pou ou, ki manje w pi renmen? Misye bay manje l pi renmen an, yo pote manje a ba li, misye fin manje, epi nèg yo di, men sa nou te bezwen an. Y annik pran kiyè a, y al nan laboratwa avèk li, paske ke nan sèn nan kote misye te tiye madanm ni an, misye te blese, san l te rete sou sèn nan. Ebyen, nan kiyè li t ap manje a, se kiyè a ki trayi misye, yo jwenn san DNA misye ki match, ki dakò avèk san ki te gen sou sèn kot madanm li te mouri a. Ebyen, se misye ki te tiye madanm li vre. Kiyè a trayi misye. Yo jwenn san, men nan kiyè la. So l trè enpòtan. Ok, kounye a m pral poze w kèlke kesyon paske fò nou pale klè. Èske ou pa konn fè lamou a madanm ou pou ou pran lang madanm ou? Si w konn pran lang madanm ou, ou bwè san. Ann nou pale klè. Èske w konn fè ti bèf? Depi w konn fè ti bèf, ou bwè san. Ok? Depi ou bo, ou pran lang, ou bwè san. Si madanm ou t ap manje a yon kiyè, se madanm ou, ou pa lave kiyè a. Ou manje a kiyè a san lave, ou bwè san. So, si yon moun te konn fimen, po sigarèt li lage atè a, po sigarèt la gen san ladan l. Se yon bagay ki trè enpòtan ke pou nou konnen, paske anpil moun pa konprann, gen de fwa moun nan malad lopital, se san pou l pran, pou l geri, pou lavi l sove. Moun nan pito mouri, li di li p ap pran san, pandansetan moun nan fè lavi l ap bwè san lòt moun. So, li trè enpòtan afè san an, ke ou te Temwen Jewova, ke ou te advantis, ke ou te batis, ke ou te pannkotis, nou tout bwè san. Gen de ras grenn ou pran, grenn nan se san li, se pur san ke yo koagile, ke yo ba w bwè l, yo p ap di w sa. But se san yo ba w bwè, paske lè w al kay doktè, doktè a konn egzakteman ki pwoblèm ou genyen, doktè a wè ki sa w manke, doktè a ap ba ou sa ou bezwen pou geri, paske travay doktè a se pou l geri w, se pou sa w al lakay li. Ou esplike l pwoblèm ou, li preskri w medikaman. Lè w ap pran medikaman yo, ou pa konn sa yo mete nan medikaman an. E sa syantis yo mete nan medikaman an, yo mete l pou maladi w la menm. So, se pa ou k pral di syantis, men sa pou l mete, men sa pou l pa mete. Syantis la konn egzakteman ki maladi w genyen e ki grenn pou l ba ou ki pou konbat maladi ke men w genyen an. So, tout moun ki di konsa ke yo pa bwè san, yo sipoze reflechi. Paske sa m sot di w la yo, yo enpòtan. Si w moun fimen marijuana, y ap jwenn san w nan pòy marijuana. Si w fimen sigarèt, y ap jwenn.